Depi avanyè, tonton, m gon bagay m bezwen eksplike w. Mwen konnen, yon ti jan santi m jennen pou m di w sa. Men tèlman bagay la ap manje m, manje m nan kè, m oblije jodi a m pran desizyon pou m di w sa. Pale avè m, gason m, pale avè m. Kòm ou konnen ou gen konesans nan bagay mistik, mwen m gon demwazèl nan lekòl la. Ou konnen malgre m poko fin avè lekòl la se vre men demwazèl la ban m pwoblèm anpil. Men m pa wè kòman pou m prezante devan li pou m di l sa. Ou renmen ta fè fanm nan tèt ou epi pou pa rive nan lekòl la. Ay tonton, bagay la ap manje m. Jodi a m oblije m pran desizyon, m di fò m pale avè w sou sa. Ou menm wa ban m yon ide, ou menm ban m yon konsèy. Kòman w wè nou ka fè sa? Tonton, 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 tonton. Ay, moun ap pale, misye vin deranje. Bon bagay ou vin di la, ap li bon bagay. Wi, w ap di sa. Ki bon bagay ou gen pou di moun? M enterese m fin al lekòl la, tonton. Ebyen, m t ap nan kontan. Tou fin al lekòl la, m ap kontan. Egzak, depi se bagay lekòl. M fini twò kontan anpil pitan. M ap bat m enterese m fin al lekòl la. M bay yon pastè. E ki sa k pran w ki fè w be Ah, pastè! Wi, m ka fè yon gwo tonton legliz. Gwo tonton legliz. Gwo legliz. Men mwen m ap nan kontan, mwen menm m ap mache nan legliz la lè sa. Egzak. Ki legliz m di w m ap fè tonton? Wi, men legliz w ap fè kanmenm, mwen menm m ap mache nan legliz la. E pou pa kochon m ap fè non. Oh. Se pitit mwen ye wi. Se dwa pou m mache nan legliz ou. Ki legliz? Bon m di w e bon pak kochon m ap fè tonton. Sa w vle di pa la, pitan? Si se pitit mwen ye, ou di w ap fè yon legliz. Wi. Mwen menm si w ap mache ladan. E mwen peye lekòl pou ou. Se ou peye lekòl pou nou tonton? Si nou gon bagay n ap fè nou pa ka pa mete w okouran. Si w di w ap, misye di e bon pak kochon, sèke Ou menm kisa w ye? Anben, se mwen kochon an. Mwen m pa konprann. E pa kochon m ap fè. E pa kochon m ap fè. Kanpe la, ou pa ka vini konsa. Tonton, misye. Mete w la. Misye di e pa kochon l ap fè. Timoun pa respekte granmoun nan. Fò w te esplike m sa w vle di. Sa w konnen li santi la, tonton? Li gentan santi nivo li twò wo pou ou. Ou peye lekòl pou l. Ou konnen ou e sètifika w fè. Wi. Li menm li gentan wè kounye a li nan filo. Kounye a li pral fini nèt. Avèk lekòl kounye a pou l ay bagay pou l ay nan pastè bagay inivèsite gran bagay anlè. Egzakteman. Kounye a la mwen avè w li pran nou pou nou de egare. Sa vle di wè nou pa nan menm. Lè nèg sa fin gen legliz sa li gen madanm ni l ap fè gwo lajan ranmase gwo kòlèt nan legliz la. Mwen avè w nou pap ka prezante devan. Oh nou pap ka pase bò legliz la non. Pou 2000 peso ta pral touye. Ou ta pral touye yon moun pou pak kochon tap fè? Pak kochon tap fè? Aah! M wè sa k fè misye di sa tonton. Sa w wè pitan? Sa vle di w konn avan yè. Ah men ou pat konnen si se te misye non. Son l avan yè lè misye te di ou te voye l achte ji a. Ou konprann? Ou te voye misye achte ji a. Nou menm nou ta pral fè maji a. Nou ta pral pike moun nan pou dwèt li te, li te kite dwèt long. Ou te kite dwèt long. Kounye a la misye di se pa pak kochon la, sa vle di ou konnen ou menm ou travay sou bagay mistik, bagay oungan. Wi. Ou konprann? Se sa k fè misye di se pa pak kochon. Ou konnen gen anpil legliz kounye a. Legliz yo, medam yo se yon seri de ti bagay razo moun ba yo. Ti bout jip kout. Ou konprann? Y ap chache maryaj. Moun nan gen dwa vini legliz, se pa legliz yo ye. Koz ledyòl bagay sa yo. Labib pa konn bagay sa yo. Yo vini legliz la, yo vin chache maryaj, epi moun nan kan li fin marye. E se sa k fè misye di w e pa pak kochon l ap fè a, li konnen ou gen konesans mistik. Bagay oungan, limen balèn nou t ap fè lòt jou a. Ah ok ok, e sa fè li di m e pa pak kochon l ap fè a? Egzat. Misye, men misye frekan, li pa t gen dwa di w sa non.